Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? So, on retou nou retounen nan kay la. Bon, jodi a nou vin ak yon gwo bout tonton cho. Ey la pral gen bagay. Nou pote on jèn dja avèk on tòg pou ou. Nou pral wè kiyès ki pi konn koze. Bon, m pa gen pou m di anpil bagay non. Ann pase a laksyon. Bon, jodi a la, yon mo yo tonton sou sèl la. Nou gen premye amank avè nou, ki reprezante yon tòg. Nou gen Lee Mayson, ki se jèn jan nèg serye a. Yon nèg granm se gèlè k mache a tout bwat dlo sou li, tèlman l renmen swe. Sa k gen, salye fanatik yo non mesye, pa pa salye fanatik yo, sa k gen. Bon. M ap salye tout fanatik Onmo Tonmo yo, so m salye nou nan non Lee Mayson, e m vin reprezante mèt serye yo. Se tout sa m te gen pou m di nou, nou tann sa k ap vini yo. Kenbe la. Ou menm tòg la. M ap salye tout fanatik Wi Dyaman, tout fanatik Yon mo yon mo. Tout moun konnen sa deja. Tòg la pral valide tout fake dè yo. Bon, mesye, nou konn sa k ye deja, nou konn cho a, nou avè nou deja. Jodi a la, nou pral wè kiyès ki pi jènjan, kiyès ki pi konn pale de tòg ak jènjan, kiyès ki pi klasik. Bon, kesyon pa m nan, se si ke nou avèk on fanm, oswa nou gen nimewo, bon m ap pran l pi senp, nou gen nimewo on fanm. Nou ta renmen kwaze avèl. E nou pale avè fi a, si nou pral kwaze avèl, ki bò nou tap envitel e kijan sa ta ka pase? M pa konn kiyès ki prè, kiyès kap pase an premye oubyen non. Ann ale 2 mèsi. Lojikman palan, keseswa tòg ou mèt serye, mwen map pale nan non mèt serye yo, Yon fi ke m gen nimewo l, m an konvèsasyon avè l, li fezab pou m envite l, li fezab pou m envite l sòti, m pa ka mennen l yon lòt kote ki diferan ke nan yon sinema, ke nan yon restoran. De ki tòg w ap pale? Kòman, aprè kote sa yo, ki kote yon tòg ta dwe mennen yon fi? A kòmanse tranble la a. Oh. Bon wap di ki kote yon tòg ta dwe mennen yon fi. Tòg la gen plizyè kote ka mennen yon fi men. Bon m pull up la, yon ti atè plat la. Se sa yon tòg. Wi. Sa vle di, nou gon sèl fi anfas nou, nou bezwen konvenk li, ou di m ke ou gen plis chans pou konvenk fi a pase m antanke yon tòg. W alèz man. Donk lè w mennen l atè plat la, sa k ka pase, sa k genyen, kòman w te ka, kòman w t ap pale avè l? Paske premye fwa w al sòti avè l. Wi, alèz. E premye fwa menm. Ay, chak moun gen taktik yo. Men bay yon ti taktik nan taktik ou yo. Ba ou konnen li menm tòg la, li menm tòg la, li menm tou dirèk. Nou mennen, nou mennen gyal la. Nou mennen gyal la. O, n ap bwè bwa kochon, ou fin bwa kochon. Mwen bagay zuzu, m pral parèt bay Heineken, Benedicta, bay fanm. Mwen pa nan bagay sa. Ti bwa kochon, ti towo, bagay. Men e si fanm nan, e si fanm nan kòmsi pa nan sans sa, epi li nan sans Limayson, kòmsi ki mennen l nan sinema, tankou Limayson pandan w mennen l nan sinema, Kisa kòmsi ou te ka pote pou li kòm yon sipriz? Pa gen kenn sipriz ki pa gen anyen ou ka fè kòmsi pou moun nan kòmsi enpresyone? Otomatikman m envite yon fi nan sinema, o premye lye, an bon djètlèmèn, m gen pou m gen pou m pase sa mwen bay pèsonèl la mwen menm, kote m ka pote yon ti flè pou fi an. E m di sa, e Ti John make. Bay zuzu, m pral parèt bay Heineken, Benedicta, bay fanm. Mwen pa nan bagay sa. Ti bwa kochon, ti towo. Anytime meeting somebody. Di m non, èske vi tòg sa w ap pale m nan la, se pa pirman yon jeng li ye? Paske, kòman w vle esplike m pou gon fi ou envite sòti pou la premyè fwa bay, epi w di m konsa ke ou di m ann al pran ti akra sa, ann al nan vye kay, ann al nan sesi, sa se yon jeng, kòman yon fi ap trete w konsa? Se la m vin jwenn feblès ou, m di w kèlkeswa fi ou te drage deja, mwen menm li pi fasil pou m drage mwen menm. Paske gen bagay li pap konnen, li pral fè l konn yo. L ap anvi viv yo. Se sa w panse. Pou ou menm mwen pa w la pi bèl moman. Pandansetan w ka fè tout sa w fè yo, pandansetan yon sèl ti moman l pase avè m. Pa gen fi, wè fi renmen sa k enposib la ou fè avè l. Kòman, kisa k enposib bro? Kisa k enposib bro? Bèl kesyon. Ou rive, ou jwenn li la, baton. Zouti. Ou twouve sa enposib, ou twouve sa enposib pou fè pou yon fi epi fi a aksepte l. Paske si l enposib freo li pa ta fò l pa ta aksepte l, ou pa vre? Men m twouve sa se pa yon vi enposib li ye non, sa se yon bagay mal moun nan pa ta dwe aksepte. Bon, men m panse ke ou menm ou se nèg serye a, men tòg li ye li menm. Tòg la pa nan bagay mesye triye, bagay pasyans. M pral di w. Men, se la m ap di w, stil de moun ke m drage yo, tòg la p ap ka drage yo. Atè plat konsa. Epi de nèg ki gen nivo, de nèg ki gen otoryete. Mwen wè gon bagay nan lari a, gon kesyon de tòg, tòg la gon jan l aji, gon kesyon de. Epi an chè Janos, Ayiti cheri, on love. Gon kesyon de bon flannè k ap pot ti flè nan lari a, ban m diferans sa yo nan. Bon, m pral pale w, lè w ap mande diferans, diferans kisa l pral ye? Lè ke w gon fi nan men w, gon bagay pou w konnen, ou sipoze trete l tankou moun pou montre, pou fè l ap viv sa ke pou l viv, sa l dwe viv. Paske si w gon moun nan men w w ap trete l, lè w al travay, ou pa gen tan pou li, ou pa ansanm avè l, ou pa ba l tan. Tan pou w ta dwe ba li. So, fanm nan deja, se san k ap koule nan venn li. Men mwen menm antanke yon pwofesyonèl, yon jènjan, sa k rele jènjan, mwen menm m p ap janm kite yon nèg lari, yon chofè moto, yon mafya vin kraze malè mwen, mwen m ap ba l. Lè w tande trè sa m ap di w la, ou konn gran diferans ant nèg lari ak tòg. E m di sa, e Ti John make sa. Paske li pran fanm nan kòm yon espri. Sa vle di jan w trate l la se sa l ap adapte. Paske mwen menm, m pa kòmsi mwen pa gen tanperaman m ap pral pot flè, non. Kòmsi fanm nan, m fè m yon bagay, m pral nan kriye. Non, pa gen fanm ki nan peyi a. Bon gen plis fanm ke gason. M ka, ban m di w, m ka konprann, m ka konprann w ap di gen plis fanm ke gason. M ka konprann de sa w ap pale a. Nan moman w ap wè, w ap di ke gen plis fanm ke gason, men genyen 50 pousan fanm serye, 90 pousan fanm ki pa serye. Ebyen se sa k fè m di w sa, a vle di m di w ke fanm nan s on espri, ou ka wè fanm nan serye epi se mwen menm li renmen on junkie m ye bagay. Ale mwen menm se kòman bagay la ye frè m. Pandan menm kwaze a fanm nan, ay fanm nan gentan wè on tòg ki rive sou li rapid vit mwen desann linèt mwen m gade l. Fanm, fanm, tèt li pete. Fanm, non, gen fanm, gen non, gen dimansyon fanm pou kraze konsa. Kòman dimansyon Ah, bon m di w. Tout fanm se fanm. Gen dimansyon. Fanm pa w la ekri a M, pa m nan ekri a F. Ay ay sa frè m, tout fanm menm bagay la, menm bagay, menm anndan vant. W ap toujou di sa. W ap toujou di sa. Gen dimansyon fanm. M pral ba w l. Anytime meeting somebody. Gen gwo. Tande, tande, tande. Gen gwo, gen piti. Gen nivo. Gen wo nivo, gen nivo ba. Bon, m pa konnen mwen menm m pran ti nivo yo. Paske m se yon mach eskalye. Tap, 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 tap. Non, monchè, gen mach eskalye w ap sote. Mach eskalye m ap sote pou kisa? Ou p ap janm ka moute tou. Oh, m ap moute mi mwen kyè. Sa k pase m bezwen rive rapid. M pase sou mi an. A kòmanse tranble la a non. Mach eskalye. Tòg la, tòg la, tòg la. Sa k di m, di m, di m byen. Kijan w fè menm pou w konvenk on fi? Konvenk on fanm? Yeah. Trè senp wi frè. Kòm bonjou wi. Ay fanm nan sa l bezwen? Mete l nan sans ou sa k cho. Ak gen la li di, pull up sou mwen nan street non. M ba w non depi maten w pa ekri m, ok papi m ap vini. Lè l vini sa k gen? Ay nou tou pase moman n ap M pral di w, m pral di w pawòl tòg la. Si pa egzanp, ou pull up pandan se tan, swa ou parèt nan yon kote, ou wè yon fanm ki nan sans ou, kijan w ap rive sou li menm? Oh, pa gen bagay kòmsi san filtè non frè m. Tank pa gen bagay kòmsi pral nan di w cheri je t'aime, pral nan pale frè se sa k gen m vle di oh. Mariana te sou tè a, e menm moun pa m nan pa m toujou non. Bon tou madanm mwen, sa k gen, n ap fè l wi. Byen rapid nou tou mete w alèz. E fanm nan li menm li pral enpresyone, l pral di, o konsa w rive sou mwen cheri m pa konn koze mwen menm. Sa vle di kisa w bezwen nan men m? On moso, on moso, on moso. M pa gen pwoblèm avèk jan ke ou pral antre sou fi an. Men se nan pozisyon ke ou jwenn fi an. Legliz m ale. Vwala! Se pou modèl. Menm legliz la m ale a, menm bout anndan vant lan ye. E pa vre. Oh oh. E pa vre. Oh, aben, kòman sa ka pral legliz? Sa m ta renmen konprann, on fi ki gen yon karaktè womantik, antre nou de a, on tòg e on mèk serye, kiyès k ap pi fasil a konvenk li? Mwen menm, monchè. Nan ki faz womantik w ap pale? Èske se nan faz kòmsi pou m ap pull up avè l sou anndan chanm mwen, pou l ap jwenn ti kapèt, m ap mete l ajenou pou jenou l ap degrade woman, pou l pa gen jenou ankò, pou m ba l jenou? Lè y ap pale w de womantik. Oswa ki sa k pase kòmsi pou m ap pot ti flè, envite l nan ti restoran? Se sa. Si bon, nan restoran, bon, la, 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 machann manje ki genyen, m pull up nou pran de anbwate. Lè sa, lè sa. Mwen menm de anbwate m p ap pran. Lè sa w ap pran yon fanm ki pa wot nivo. Kouman? Ki pral, ou pral. Fanm se fanm. Frè, se nou menm k ap gate fanm yo ye. Nou pa gate fanm, tande, m pral ba w, m pral ba w. Ok, m kwaze yon fanm, ok, yo mete nou de a, nou chita, nou chak kwaze yon fanm. Kolonn mwen, mwen nou chita. Bon, sa yo, yo ladan l, nou gen dwa, si n chita la ansanm, se ke nou wè la nou ka kolonn toujou. M pral ba ou. Ou bezwen, ou pral vin tòg, monchè. Vwala, m p ap janm nan pozisyon tòg ou an, mwen, e mwen ki pral chanje w nan pozisyon tòg ou an. M pral mete w nan stil nèg serye a, mwen menm. Kòman m pral fè sa? Ban m di w yon bagay. Li pa vle di pou m avèk vès sou mwen pou m nèg serye, non. M ka avèk mayo kont pantalon sou mwen epi mwen menm, epi tan kounya la mwen menm m s on nèg serye toujou. Ok, kòman w pral konprann pou m gon fanm nan men m, m ap dolote l, m ap karese l, m ap ba l tout sa ke l bezwen e m ap ba l tout love ki gen nan vi an, pa vre? Kounya la w pral di m, epi w pral parèt, ou pral sesi. Wi, li mwen deja, e kouman sa w pral ranplase moun sa yo? Tande misye, pandan w ap ba l love la mwen menm, m ap ba l plezi, w ap wè l ap pran kòb ou la paske bèl efò sou bèl ten bèl epi ou poukisa frè m pil kout pwen bò. Sa vle di, sa vle di tòg, sa vle di tòg la w pi fasil pran madanm misye. Byen rapid paske nou menm nou gen tan nou pa travay. Ou konprann? Se poste nan street lè madanm ni vini, n ap bòleng ansanm, bwè ti bikoul, ou konprann sa k genyen an. Fanm nan ap vin jwenn yon vibe, lè gen ti sourit, n ap mennen nan ti sourit, lè gen ti pwogram atè plat la, n ap pull up. Ou menm ou gen kòb pou al achte pil Hennessy nan gwo diskotèk, fanm nan ap plis enjoy, mwen menm avè l li p ap gate anpil mwen menm. Avè m sèlman lè l gate se lè kòmsi lè li parèt pandan m ap fè lanmou avè l li foure yon 5 nan pòch mwen. Ou konprann? E ou gentleman nan, kisa w di nan sa misye di a? Tout sa misye di yo, sa se bobin yo ye. Ou konn pou ki rezon m pral di w bobin? Kòman ou pral konprann? Ok, m gen madanm mwen nan kay mwen, ok. M ka konprann m ap ba l tout sa l gen dan le bezwen. Li ka wè yon blòdè nan lari a, l tonbe pou li. Men mwen menm, avan ke m te vin Gentleman, anvan ke mwen te vin, m mete m nan kad pastè a pou le moman la kounya. M te nan kad ou wè misye ye la kounya la. Sa vle di ou son ansyen tòg ki vin gentleman. Vwala. Sa vle di ou ka koze. Tout sa misye pral bat pou l fè a. Talè, talè, talè. Sa vle di ou ka koze a fanm lan an gentleman ou trete l tankou tòg la tou. Alèz. Mesye la ka desans monchè. Alèz. Paske bon, wè ti telefòn ki pran 2 sim se tchin. E m di sa, e Ti John make sa. Ay se yon sèl sim li ye. Pa bay sa. Tòg la pa vle dakò avè w. Pa bay sa. Pa bay sa. Paske li gentan konnen mwen menm mwen ka devye l nan tout sa l ap fè yo. Kisa? Ou konn fè devye m. M gentan konn tout, tande, tande. M gentan konn tout teknik tòg la ka itilize. Ok. Bueno, m ka pa gen tan m al travay pou madanm mwen. M pa gen tan. Men, m ap jere on okazyon. Pou madanm mwen jwenn ti tan ke li pèdi yo. Wè nèg sa yo pral lakay yo wap tande pil chansonèt. Wal tande bèl ti konpa. Fanm nan ap vin lakay mwen lap tande bèl bout bri ti. Ooy cheri mwen oo ooy fanm nan vin oo bay. Lè fanm nan vini pandan lap bo leng li gentan konnen fòl ka toutouni devan tòg la. Stil de fanm, tande, stil de fanm sa yo, le pli souvan wap jwenn yo soti nan geto. Stil de fanm sa yo alèz. Alèz sa. Vwala. E le pli souvan tou gen fanm ki sot nan, le pli souvan tou gen fanm ki sot nan geto, ki fanm ki serye. Li chwazi, menm ke nèg la pa gen tan pou li, li chwazi viv avèk yon sèl moun. Ou pa konprann sa m di w, nou pa konprann sa m di nou an, men gen fanm ki serye. A kòmanse tranble la a non. Byen rapid monchè. Bagay ap pale m wè fanm nan ap difisil pou yon fanm ekri yon tòg pou l di tòg la m vle manje pòm. M pa nan m pa nan jaden d'Eden wa k ap mande m pòm. Ou konprann? Ou wè, tòg la pa gen anpil pawòl pou l di w. Li pa pral nan gad yon pakèt SMS. Tòg la li menm li ka pull up avè w, ou konprann? E lè w rive jwenn tòg la, li difisil pou jwenn li nan yon gwo kay, ou konprann sa m di w la, kòmsi bagay Le plus souvent, pwomosyon. Le plus souvent, le plus. Enben tòg la, enben ou pa konn voye tankou w fè madanm ou plezi, voye bèl ti SMS ba li, bèl ti mesaj ba li, fèl, voye ti kè, voye ti flè, Non, bon nou pa gen kè, bon nou pa gen voye kè, kote n jwenn kè? E la m pral moutre w, se la m pral moutre w yon mosyon, e la m pral moutre w m ka pran madanm tòg la. Menm pou blag. Ou konn kote m pral pran madanm tòg la? Kote tout jounen se fè fòk, mal, bri, tout bagay sa yo epi nou menm kwaze ansanm avè w, pa vre? Ok, m ap pale. Kote, vwala, kote mwen menm kwaze a ti fanm nan, m kwaze avè l, ok, la, m pral moutre w. M parèt byen, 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 byen fre, byen nòmal, byen ti chemiz mwen byen plake sou mwen, ti pantalon twal mwen, ti pantalon ti sim sou mwen. Sou vòlè. Epi ti tchalis mwen nan pye m byen klasik. Ok la m parèt, m pa, m kotize manzè. Pandan m kotize l epi mwen menm, premyeman, m abòne l pou nou fè konesans tout bagay. Apre sa, m envite l sòti, èske l ka al nan yon ti restoran avè m, èske l ka al nan yon espas. Ok, ok. Ansanm avè m. Yo talè, ban m di w bagay. Wè bonbo, wè w fèt nan mond sa, wè nan mond ou fèt la, m fèt ladan l epi mwen menm m al nan mond pa m nan. Wè wadèvè, tande, wadèvè fanm. Mwen menm mwen pran, li vin nan mond pa m nan. Sa vle di ke li difisil, menm lè w kòmsi w kòmanse w ap bagay, w ap wè, l ap difisil pou li tonbe tòg la paske gon bagay ou pap genyen. Sa vle di w ap manke yon pakèt bagay paske mwen menm fanm nan m fè l a yon bren, m fè l a yon vibe. Fanm nan ap wè ke li pap pale yon gason, ou konprann. Sa vle di li menm l ap gentan gon yon jan l adikte avè m, sa vle di se mwen l wè levanjil. Li difisil paske nou menm nou gen polis kouche. Sa vle di lè n ap bay, ou wè polis kouche yo gon jan n ap, ou konprann. Ou konprann gon jan bagay la ye. Sa vle di li difisil pou bagay la wi frè m. Sa vle di ou wè, ou menm ou pa pral nan pase fanm nan, fanm nan mèt fè tenten sou ou, bagay. Se rapid vit pandan fanm nan fè tenten ou pouse yon wach manman. Bay sa k genyen menm bagay. Sa k pase? Tòg la ka pale. Ok, ok, ok. Pou n fini, èske nou chak ki la pa ta renmen reprezante tòg yo avèk mèk serye yo, tankou pou nou ta gen, pou nou chak ki la ta gen sans defi sa yo n ap pale yo epi pou n ap eseye grate. Se sa m bezwen pou moutre. Bon mwen m pa bezwen kòmsi yon fanm nan sans mwen non, bon yon fanm ki nan sans misye, epi pandan li vin serye kòmsi l ap moutre l ka pote flè, pou n wè kiyès, pou n wè kiyès, pou n wè kiyès ki ka konvenk e fanm nan k ban m bag ou konprann. Pa gen pwoblèm. E m pa gen dwèt pou sa. M ta renmen l nan show a. Èske w janm wè nèg bout mwen k marye? Ebyen m espere wè nou nan show a kote nou pral fè duel sa pou fanatik yo epi poum wè kiyès ki gen rezon. Ok bon m swete nou bòn chans e m swete nou mèsi anpil. M pa vin fè moun yo kouri la. Fanatik mwen yo, nou konnen Maskala toujou la pou l bay dife. Ay di ti jènjan sa a pa ka bif mwen. Nou pral sezi wè pijon an k ap pran kòk wi. Mezanmi, premye lyon pral renmen yon ti chat. Yon mo, yon mo epi that's it. Dan, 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 nou konn sa deja.